Bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Ann sòti ansanm avè m ok mes amours. N ap sòti. Mwen nan lari, mwen p ap ka fè kòmansman videyo a twò long. E an nou pati ansanm. Mwen nan lari, m pral make yon konsiltasyon pou demwazèl mwen an epi m di ban m fè yon ti videyo pou nou. Bagay sa yo pou n sòti ansanm avèk mwen, ok? Men kòman m ye. Men kòman m ye. Ann ale ansanm. Ok mes amours, mwen ap desann, mwen apye ok, mwen apye, m ap desann, m ap desann, m kwè m fè vlog nan lòt wout, lòt bò la konsa m sòti, jodi a m sòti nan yon lòt wout, m ap desann paske kote m sot pran papye a, se la pou m ta pase, lè m ap sot lakay mwen, m sòti nan wout sa lòt bò a la, ki kote wè ti machin blan ap sòti a. Pandan m sòti kote m ap sòti a, m pase la, ok? Ann ale ansanm. Mes chéritures. Apre sa, mes amours, mwen ap travay pou nou. M ap goumen, m ap goumen pou m travay pou nou chak jou. Pou m pote ti videyo pou nou. Konprann? Men ou konnen, se pa vrèman fasil pou moun nan jwenn tan pou li fè videyo a chak jou vre. Konprann? Men, m ap goumen, m ap goumen. Li mèt chak 2 jou, chak 3 jou, m ap pote videyo pou nou. Ok? E answit, ankouraje m, mes amours, ankouraje m, paske nou konnen bagay yo pa fasil. Konprann? Oi, boa tarde. Konnen bagay yo pa fasil. Ok? Bagay yo pa fasil. Se jis goumen n ap goumen, epi pou nou fè sa. Pandan moman la, m gen yon ti vakans. Ok? Mwen gen vakans. Mwen di, m ap pwofite fè ti videyo pou nou. Paske si m pa fè l kounya, kilè m ap fè l, timoun? Si m pa fè l kounya, l ap vrèman difisil pou mwen fè l, pou mwen pote l pou nou. Ok, mes amours? E an nou pran ti plezi nou nan ti tèt videyo a ansanm avèk mwen. N ap pati ansanm avèk mwen. An nou ale ansanm, ok? Aya, mes amours. Mwen te di nou m pa pral lwen. Mwen rive kote m prale a. Ok? E kote sa nou wè a la, se la m prale. Ok? Kote mwen, nou wè kamera ap antre a. Se la m prale. Mwen prale make. Ok? Kan mwen sòti, m ap kontinye. Mezanmi, gen moun ki chita, men m pa konnen si m ap chita. M pa konnen si m ap chita tou. Konbyen make m pral make? Mwen chen ap vin sou mwen. Tèt chaje, men ok. N ap rewè talè. Wè jan m ap mache, mezanmi. Mwen gentan sòti kote mwen ale a. Kounye a mwen prale lakay mwen. A vle di vlog la pa p long paske mwen pa prale lwen. Kounye a m ap pase bò yon plas, yon legliz, yon gwo legliz katolik. M ap pase la. Epi ankò bò yon sekretarya kote yo fè enskripsyon lekòl pou timoun. La e nan plas sa m ap pase la. Ok? E nan yon plas m ap pase, pa yon gran plas. Konprann? E pa yon gran plas. Nan yon plas m ap pase. Sa se legliz la. Ok? Sa e legliz la. Sa se sekretarya kote yo fè enskripsyon afè lekòl, timoun lekòl primè. Ok? Lekòl primè. Soti nan krèch. pou rive nan nevyèm ane fondamantal. Ok? Sa vle di ke m ap fè wout mwen la, mes amours, pou m ale lakay mwen. Aya, timoun. M kontan, m kontan paske m pote ti videyo sa, m pote ti konsèy pou medam yo. Mwen wè, mwen gen plizyè moun ki gen lè te swaf tande. E mwen te pote yon bon videyo. E mwen renmen sa. Mwen di nou anpil mèsi pou swè nou, pou felisitasyon nou ban mwen, ok? Mwen pap janm lage nou, mes amours. M ap toujou pote videyo pou nou. M ap toujou fè kè nou kontan, ok? M ap toujou fè kè nou kontan. M ap toujou pote ti videyo pou nou, ok? Paske travay la fèk kòmanse, ok? Se batay pou nou batay pou nou rive, ok? Se batay pou nou batay pou nou rive kote nou vle rive a. E, bon, n ap goumen pou sa, ok? N ap goumen pou sa. Sa, mwen kwè se bay kote moun fè karate, timoun dan fè karate, danse, bagay sa yo. E, granmoun tou. Ou konprann? Sa se bon ti lòj m ap pase, li piti. Ok? Vil lakay mwen an, li pa gwo. Ok, mes amours, li pa gwo. Men, se yon vil mwen renmen li nan yon sans. Paske se yon kote ki trankil. Ok, se yon kote ki vrèman trankil. E, apre sa, mwen vrèman renmen l pou sa. Paske depi w rete yon kote li trankil, li bon. Konprann? Li bon. Paske gen, wi, gen kote ki vrèman cho, ok? Gen kote ki vrèman, vrèman cho. La, m ap pase bon. M ap mache. M ap mache, m ap mache, mes amours. M pral montre nou wout la, wi, e pa mwen sèlman pou nou wè, non. M konnen nou renmen wè, men e pa mwen sèlman pou nou wè. Ok, mes amours. Ok. Mwen ap mache. Mwen pa t sòti pou mwen t ale achte anyen, bagay sa yo, se sa k fè mwen pa rantre nan lòj, bagay sa yo, paske mwen pa renmen sa. Si m pa pral achte yon bagay pou m antre, pou m antre nan lòj, bagay sa yo, m ap fè videyo. M pa renmen sa. Pito mwen, m gen dwa ale, m pa jwenn sa m bezwen an. Konprann? Men ke m antre, m ap fè videyo. Ay, paske yo te rele mwen nan klinik lan pou m ale pran papye a pou mwen ale nan yon lòt. Mwen te tou prè, m te tou gen rad sou mwen. M di, ah, bon, ban m ale. Sa k sou mwen an, m ap ka pran lari avèk li. Epi mwen te tou ale. Ok, mes amours. Se konsa, m ap travèse lari. Waw. Yon bèl ti rad. Rad fredi kounye a ki vann nan lòj. Paske pou moman sa e moman fredi, e rad fredi ki vann timoun. Rad fredi, rad long. Pakèt bèl ti valiz. Ah, yeah. Mwen de retour, mes amours. Mwen de retour. Lakay mwen. Moun yo ap fè mete bagay nan oferta. Meu Deus do céu. Ok, mes amours. Sa ye la mwen pase la. Mwen fè yon dènye ti pase. Ok. E videyo ap koupe la paske mwen pa p ka filme ankò. Ok, mes amours. Boa tarde. Boa tarde. Bòl plastik, 5 reais. Ok, mes amours, se tankou jan m te di nou an. M ap koupe videyo a la. Ok? M ap koupe videyo a mwen. Nou p ap kapab pale pou moman, ok? Bye bye, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo m yo. Ke Bondye beni w an abondans. Ah bon? Byen, ok, dakò.